Zanmi entènot Medya pa w, bonswa. Mwen se Arthur Jean Pierre ki kontan rantre lakay ou pou enfòme w. Ayiti Sekirite, fòs miltinasyonal la ann Ayiti pèdi pi gwo sipò finansye li aprè Etazini deside pou pa bay lajan ankò pou misyon an. Pòtpawòl Nasyonzini an, Stéphane Dujarric, konfime nouvèl la madi 4 fevriye a kote li fè konnen Etazini mande pou bloke imedyatman kòb li konn bay pou Misyon Miltinasyonal Soutyen ak Sekirite a, MMSS, nan peyi Dayiti. Nouvèl administrasyon amerikèn nan pran desizyon sa a swa 2 semèn aprè nouvo lokatè Mezon Blanch lan, Prezidan Donald Trump, te fè konnen yo sispann èd yo konn bay peyi etranje yo pou yon peryòd 90 jou. Nan 15 milyon dola ameriken peyi Etazini pwomèt misyon an, se sèlman 1 milyon 700 mil ki te deja dekese. Blokaj sa a se yon kou di pou misyon an ki apiye sou sipò Etazini kòm pi gwo kontribitè li. Pandanstan, yon kontenjan 70 militè salvadoryen rive nan peyi Dayiti menm jou madi 4 fevriye a pou vin ranfòse efektif misyon an. 6 mwa aprè deplwayman misyon MMSS la, sitiyasyon sekirite a toujou rete frajil nan peyi Dayiti, kote gang ame yo kontinye atake popilasyon sivil la. Nan fen mwa janvye 2025 lan sèlman, yon atak gang ame yo sou popilasyon sivil la nan Kenskòf lakoz anviwon 50 moun pou pi piti pèdi lavi yo. Pou yon repons pi efikas kont atak gang yo, chèf gouvènman an, Premye minis Alix Didier Fils-Aimé, nan mitan mwa janvye 2025 lan, nome ansyen DG PNH Marion Andrésol kòm nouvo sekretè deta sekirite piblik. Nouvo sekretè deta sekirite piblik la, Marion Andrésol, fè konnen y ap travay aktyèlman sou yon plan sekirite ki sipoze bay bon rezilta nan jou k ap vini yo. Now. Bonswa, mwen se Arthur Jean Pierre. Bonjou, bonswa telespektatè Medya Paw yo. Non pa m se Guerline Fenelon e m an dirèk Washington DC. Alò, zanmi telespektatè, anvan nou ale, mwen se Arthur Jean Pierre k ap di w, si w renmen travay sa a, si w renmen pwogram sa a, si w renmen bilten nouvèl nou yo, abòne a chanèl YouTube Medya Paw la. Like Medya Paw sou Facebook, X, Instagram ak TikTok. Konsa w p ap janm rate bilten nouvèl nou yo, ke nou twò kontan al chèche toupatou pote pou ou. Ovwa. Tchaw.